365 jou, mes bien-aimés. Mwen marye ak madanm mwen. Chak jou, fò l ap fè manje pou mwen. Gen restoran, m pa janm envite l yon restoran. M ap travay 365 jou nou ale. Li pa posib. Gen yon responsablite emosyonèl. N ap li o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Marido, amad a vuestra esposa, así como Cristo amó a la iglesia y se entregó a sí mismo por ella. N ap reli l ankò. Marido, amad a vuestra esposa, así como Cristo amó a la iglesia y se entregó a sí mismo por ella. Ke Bondye kapab beni pawòl li. Nou gen plizyè vèsè okouran ti prèch la, n ap li yo, men nou p ap li tout pou le moman. Tit m te kapab bay mesaj sa maten an se responsablite. Konbyen moun ki pran responsablite yo anvè fanmi yo? Ti kalamèt sa? Konbyen moun ki pran responsablite yo anvè fanmi yo? Si nou ta defini pawòl responsablite a, li vle di se kapasite ke yon moun genyen pou l konpli obligasyon li e pwomès ke li fè. Jounen jodi a, gen anpil moun ki marye, gen 10 an, 5 an, gen k apèn gen yon mwa, gen k vle marye, e genyen ki pè marye, petèt pou sa yo wè k ap pase nan kèk fwaye. Men youn nan pwoblèm ke nou genyen jounen jodi a, se ke anpil moun pa vle pran responsablite yo. Lè se pou yo marye, yo rapid, gen ki vle gen 18 an pou yo marye. Gen yo pa wè yo vle marye, se kouri pou yo marye. Men, kan il saji de responsablite, gen yon pwoblèm. E Labib, selon sa li di nou, mesye marye, madanm marye, nou genyen yon responsabilite anvè fanmi nou. Men paran yo, yo gen yon responsablite tou anvè pitit yo. Se responsablite w kòm paran pou enstwi pitit ou nan chemen levanjil. Men gen 4 tip de responsablite nou pral pale maten an. Se responsablite espirityèl, responsablite legal, responsablite emosyonèl, responsablite sosyal. Se gen plis toujou, men se yon baz, nou ta di w, de responsablite. Mikwo a fè m defo. Responsablite espirityèl. Tout paran gen responsablite espirityèl pou yo enstwi pitit yo nan chemen levanjil. Si w konsidere w kòm kretyen, se responsablite w. Se pa responsablite pastè, se pa responsablite legliz, se responsablite w. Anpil fwa, nou voye timoun yo lekòl, nou kite timoun yo sou kont lekòl la. Se responsablite w pou edike pitit ou. Jounen jodi a, nou wè timoun 12 an, 13 an ap rale zam sou moun. Nou wè timoun 12 an, 13 an, 15 an ap bat pwofesè lekòl. Nou wè timoun yo lè w voye yo lekòl, diplòm yo pote ban nou, se kage sou do. Men sa k fè sa, se paske paran yo pa pran responsablite yo kòmsadwa. Eli pa t pran responsablite. Poutèt sa, sa ki te pase nan tan Eli a te rive Mesye anndan tanp lan, y ap kouche ak fi anndan tanp lan. Sa te gen konsekans li. Lè w se paran, ou pa pran responsablite w, sa ap gen konsekans li. Poutèt sa, anpil paran yo oblije ale devan lalwa. Si pitit ou bagay ta rive l, Leta pral fè entèwogasyon, PDI ap lakay ou. Poutèt sa, anpil moun pèdi timoun yo, yo pran yo nan men yo, yo mete yo nan Sename. E lè timoun nan nan Sename, yo di y ap pwoteje timoun nan, tandiske gen anpil timoun yo vyole nan Sename. Men si w te pran responsablite w kòm paran, ou te ka evite sa. Timoun, se manman ak papa ki leve timoun. Ou ka kite l ak yon grann si gon sikonstans. Ou ka kite l avèk yon matant si gon sikonstans. Men, se manman ak papa ki edike timoun. Paske gen yon diferans ant edikasyon e fòmasyon. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Fòk nou pran responsablite. 4 responsablite n ap nou pale yo la, fòk paran yo dakò pou yo pran responsablite sa. Lòt bagay, jounen jodi a nou konnen gen anpil moun ki travay. Men gen yon bagay, kisa nou pa ba l enpòtans? Nou pa fè tan pou timoun yo. Nou pa gen tan pou timoun yo. Gen moun yo pa menm jwe, yo pa janm jwe ak pitit yo. Yo pa janm ba nou anbrasman. Yo pa janm di mwen renmen w. Timoun nan leve yo pa konn sa k rele lanmou. Emosyonèlman li leve tou sèk, li grandi tou sèk, li marye konsa. Fòk ou gen tan pou timoun nan. Fòk ou ba l tan. Fò l wè w kòm yon zanmi, plis ke yon paran, fò l wè w kòm yon amitye, kòm yon zanmi. Lè w pa gen tan pou pitit ou, ou panse menm lè l bezwen tan, kisa l pral fè? Li pral kot yon zanmi. L ap chèche yon lòt moun ki gen tan pou li. E lè w ta vle gen tan pou li, l ap twò ta. Fòk ou gen tan pou timoun yo. Wi, ou travay se vre, men fò w pran yon tan pou timoun yo. Gen menm timoun paran yo, gen menm timoun yo pa wè paran yo, yo leve yo pa konn yo nan yon kay, youn pa wè lòt akòz sikonstans lavi a, men fò w fè yon sakrifis pou timoun nan. Ou pa ka kite pitit ou sou kont lòt moun toutan, se responsablite w. Gen anpil timoun ki nan prizon jodi a paske paran yo pa pran responsablite yo. Sa li gen pou wè paran yo anvè timoun yo. Men pi devan, pral gen lòt bagay. Nou menm kòm paran, mari e madanm, nou gon responsablite youn anvè lòt. Lè youn fèb, e pou lòt la ba l fòs pou l leve. Se pou youn ap veye sou lòt. Mwen marye, anvan m te marye, mwen te konn pot flè, sipriz, kado, mwen fin marye, sa fini. Li pa ka konsa. Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye avè w. Mwen te konn fè kado bonbon. Mwen fin marye, mwen fini avèk sa. E mwen menm arive marye, m al nan lune de miel. Mwen fin ale nan lune de miel, kote sa m pa gade l, m pa gade l ankò. Kot responsablite emosyonèl la? Ou pa marye avèk yon fè, avèk yon moun ki gen chè e san pou w marye. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Labib di konsa, menm jan Jezi renmen legliz la, se pou mwen renmen madanm mwen konsa. E kisa Jezi fè pou legliz la? Li ba l tan, li pran swen li, li preokipe l pou li. E Jezi rive yon kote, li di disip yo, Mwen prale wi, tann mwen la. M ap voye yon espri konsolatè pou nou. Mwen p ap kite nou tousèl. De pwomès. Premye a, li ap voye yon espri konsolatè. Èske l pa konpli pwomès li a? Konbyen fwa nou fè pwomès nou pa akonpli pwomès la? Pwomès sou pwomès. Pwomès sou pwomès. Nou pwomèt pitit nou bagay nou pa fè l. Nou pwomèt madanm nou bagay nou pa fè l. Nou pwomèt mari nou bagay nou pa fè l. Alafen yo vin wè nou kòm yon mantè. Yo pa kwè nan nou ankò. E Jezi menm rive li di l, li p ap kite pou kont li. Anpil fwa ou konn nan kay yon moun, ou santi w kòmsi w pou kont ou. Pa gen dyalòg. Mwen wè w, ou wè m. Jounen jodi a, si m ta bo madanm ou, se peche l ye, m pa ka bo l. E tandiske w ap wè de fi, si moun yo ap goumen, gen moun ki pran plis plezi nan sa ke de moun renmen youn ak lòt, ki marye legalman. Jezi di li p ap kite l pou kont li 365 jou, mes bien-aimés. Mwen marye a madanm mwen. Chak jou, fò l ap fè manje pou mwen. Gen restoran, li pa janm envite m nan restoran. M ap travay 365 jou nou ale. Li pa posib. Gen yon responsablite emosyonèl. 365 jou. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Mwen pa wè si w remake sa, lè w nan lari a, ou pase nan restoran, ou ale nan mòl la, ou konn wè, w ap wè plizyè fanmi. Si w ta wè yon nwa, w ap pi fasil panse yon Kolonbyen li ye ke yon Ayisyen. Li pa ka konsa. Fòk nou chanje reyalite sa. Wi, nou pral nan syèl, se vre. Men nou gen yon responsablite sosyal, nou nan sosyete. Nou nan yon sosyete. Kot responsablite a? Poutèt sa, anpil moun vle kouri al marye. Men lè gen responsablite, a, yo pa nan sa, yo pa ladan l. Pran responsablite yon fi, se pa jwèt. Pran responsablite yon gason, se pa jwèt. Gen pafwa ou konn bouke, fò fè soupe bay mari w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Gen responsablite. Fòk nou pran responsablite nou. Nan 1 Pyè chapitre 3 vèsè 7, li di konsa, Vosotros maridos igualmente vivid con ella sabiamente, dando honor a la mujer como un vaso más frágil. Mwen vle di w yon bagay, ou pa gen nenpòt moun nan men w. Ou pa gen nenpòt bagay nan men w, ou gen yon vè ki frajil. Ou pa vle l fele, e ou pa menm vle rive l kraze nan men w. Ou pa gen nenpòt bagay nan men w. Poutèt sa, moun k ap bat madanm yo gen yon responsablite legal. Gen yon lwa legalman, ou gen dwa la, pede rive la, li vin pran w. Pèsòn p ap ka di anyen. Paske gen yon responsablite legal, paske se yon vyolans ke ou fè. Men sa k pi mal la, gen pafwa, yon moun pa ba w kou, men gen bagay yon moun di w, e kòmsi l te leve men sou ou. Paske li fè yon vyolans emosyonèl sou ou. Li di se yon vè frajil. Kiyès ki ta renmen bwè dlo nan yon vè sal? Pèsòn. Lè w gen yon vè, ou vle l, li toujou pwòp, li agreyab pou bwè dlo ladan l. Enben m fin kraze vè pa m nan, kounye a m pa wè vè pa m nan ankò, e vè entèl la m wè, e li m vle. M jwenn vè sa, m kraze l ankò, kounye a chak vè m kraze, m pran l m voye l nan fatra. M pa konn kòman vè pa w la ye. E ou konnen ou menm ak Bondye. Se ou menm ak Bondye ki konnen. Pliske mwen vle vè pa m nan pwòp, fò m netwaye l. Fò m pwòpte l. Sa sa vle di? Yon fi pa bezwen sèlman lajan. Fi yo bezwen pafen, yo bezwen dezodoran, yo bezwen savon, yo bezwen krèm. Poutèt sa, anpil fwa mwen renmen bay entèl la, oh, vè sa bèl wi. Li envesti pou vè l la, li travay pou vè l la, li pwoteje l, li pa maltrete l. Gen yon responsablite emosyonèl, gen yon responsablite espirityèl, gen yon responsablite legal, gen yon responsablite sosyal, paske nou nan yon sosyete, gen lòt moun k ap gade nou. Nou dwe sèvi kòm yon egzanp pou lòt yo. Ou fin pran vè paw la, ou kraze l, ou maltrete l. Kounye a e vè pa lòt moun ou vle. Piske vè paw la kraze, ou bezwen bwè dlo, ou pa ka bwè dlo, kounye a e lòt vè ou bezwen pou bwè dlo. Ou pa gen nenpòt bagay nan men w. Ou gen yon moun espesyal nan men w. Men lè w pa pran responsablite w, ou pa rann ou kont sa. Mwen menm, mwen dwe pran responsablite m. Piske mwen te fè, m te vle granmoun, m te vle marye, fò mwen pran responsablite m. Mwen konnen li pa fasil. Men, sa se règ jwèt la. Si w pa aksepte règ jwèt la, ou pa ka jwe l. Lapè Bondye avè w. Li di kòm yon vè ki frajil pou onore li. Anpil fwa nou onore lòt moun, men nou madanm nou, nou pa onore l. Sa e mwen menm wi ki sa. Anpil fwa n ap gade lòt moun, men madanm nou, gade, nou te pran l kòm yon vè ki tou nèf, li vin pi mal ke yon vè ki ize. Men poukisa? Lè nou pase nan tienda yo, yo vann rad pou fi tou. E pa sèl fi a ki dwe achte rad pou gason an. Nou bouke pase nan tienda yo vann rad pou fi. Se responsablite emosyonèl ou. Menm jan lè manman m, lè madanm m achte yon boksè pou mwen, yon chemizèt, yon chosèt, waw, m santi m alèz, m ap mete l tou nèf sou mwen. Men konsa tou, mwen kapab fè depans m achte pou li. Sa pa fè m mwens gason, okontrè, l ap fè m yon moun ki preokipe de madanm. Paske gen yon responsablite. Piske mwen ki chèf la, men m dwe konnen tout sa li bezwen. Labib di fò fi a respekte mari l. Kote gen renmen, ap toujou gen respè. Kote gen respè, gen renmen. Youn pa mache san lòt. Yo toude mache ansanm. Madanm mwen respekte m paske mwen renmen l. Mwen renmen l paske li respekte m. Youn pa mache kite lòt. Anpil moun, yo vle pou respekte yo, men yo pa renmen w. Anpil moun vle pou renmen yo, men yo pa respekte w. Labib di, se pou fi a respekte mari l. Nan Efezyen 5, vèsè 25 a 24, li di konsa, Las casadas estén sujetas a su marido. Nan Pwovèb 14, vèsè 1, La mujer sabia edifica su hogar, pero la necia con su mano la destruye. Fi ki saj la, li edifye fwaye l. Gen yon diferans ant fwaye e kay. Fizikman, li ka yon kay, men fwaye a e moun ki anndan l yo ki fòme. Nou menm, moun ki poko marye yo, ou gen tout tan w pou aprann fè manje, pou pase, pou aprann lave. Si w pa vle lave, ou pa vle pase, ou pa vle fè manje, ou rete la, lakay manman w. Ou pa gen obligasyon pou fè manje bay pèsòn, pou lave pou pèsòn, pou netwaye pou pèsòn. Paske ou kay manman w. Men yn fwa ke ou deside marye, ou gon responsablite. Poutèt sa, ou gen dwa manfouben lakay manman w, ou pa ka bay tèt ou chans pou marye pou manfouben. Kit ou te fi, kit ou te gason. Paske responsablite w, mari w pa ka mache nenpòt jan sou moun. Ou pa ka dakò kòm fi pou mari w prezante nenpòt jan. Paske mari a, se kòmsi se yon miwa li ye. Menm jan madanm nan se yon miwa li ye pou mari a. Lè yo wè madanm ou, y ap wè w reflete nan madanm ou. Lè yo wè mari w, y ap wè w reflete nan mari w. Paske gen yon responsablite. Mwen menm, si m pa gen manje lakay mwen, mwen dakò m pa gen manje. Si e bannann pou n manje, n ap manje bannann. Men si gen manje nan kay la, afè w ban m manje a twazè, a katrè a, m pa manje. Mwen p ap jene. Mwen p ap jene. Apre sa, lè m pou m al nan konba, m pa ka al nan konba, mwen pral di m pa. Ou pa pran responsablite w. Fò w preokipe w de manje mari w. Fò w preokipe w de manje mari w. Si w pa konn fè manje, gen lekòl pou fè manje. Pou aprann fè manje. Fò w preokipe w de rad mari w. Mari w pa ka mache nenpòt jan sou moun. Fòk nou pran responsablite nou. Ou pa nenpòt moun, ou se yon vè frajil. Ou vle madanm ou santi bon, gen bon odè, achte pafen ba li. Ou vle mari w santi bon, achte pafen ba li. Legalman, fi a gen obligasyon pou l pataje, pou l kontribye avèk mari a nan tout bagay. E lè Bondye fè Adan, li pran Èv nan kòt Adan. Konn sa l di li fè pou li? Li fè yon èd pou li. Nan vèsyon espanyòl la, li di, una ayuda idónea. Yon moun ap ede m, men se mwen menm ki gen responsablite a. Ou gen dwa yon bòs, ou gen yon ayudante, l ap ede w, men ou gen responsablite a ou menm. Nenpòt bagay ki ta pase, enjenyè, e pa avèk ayudante l ap pale non, e avèk bòs la li pral pale. Poutèt sa anpil moun, anpil fi, yo di yo pa pral travay. Yo pa pral travay, afè travay la yo pa nan sa. Fè anpil pridans avèk sa. Wi si mari w pa vle travay, amèn. Men jounen jodi a jan bagay la ye a, li pa fasil. Li pa fasil. Poutèt sa, panse byen. Panse byen anvan nou pran desizyon sa yo. Paske pi devan, fòk nou pran responsablite nou, vle ou nou pa vle. Premye fanmi an, li te chwe nan jaden an akoz Adan pa t pran an pati responsablite l. Paske Èv nan jaden an, Adan pa t konnen kote Èv te ye nan jaden an. Malgre yo te nan jaden an, wi. Li pa konnen lè l ap pale avèk Satan, lè l ap tante l nan jaden an, kot Adan te ye? Gen yon responsablite. Men nan, atravè de sa k te pase a, gen youn ki vini, ke Jezi de Nazarèt, pou l restore chak fanmi. Premye fwaye a, li echwe. Èv, atravè de Èv, ki pa t pran responsablite l tou an pati, ebyen, sa k pase? Vin gen konsekans avèk sa. Men atravè yon fi ankò, yon Sovè vini pou l restore chak fanmi, pou l met lapè nan chak fanmi. Ou menm, mwen menm, nou chak ki la, nou gen responsablite pou n travay sou sa ki koresponn a nou menm pou fanmi nou. Si nou pa pran responsablite nou, vrèman, nou mèt priye, nou mèt fè sa nou fè, anyen p ap mache. Fòk nou pran responsablite nou. Ke Bondye beni nou.